Lè on moun deside se on sèl kote k gen pou bwè lèt, se nan manmèl Leta a, fòk gon chèf deta k ta vini k ta di fon prete m manmèl la pou l al mete l nan bouch pèp la. E jan pou fè l, se batay pou batay. Paske lè manmèl la nan bouch on moun, de zye l fèmen, li kenbe l ak dan dèyè. Fò w fòse l pou ouvè bouch li pou l lage manmèl la pou w pa rache l, pou al mete l nan bouch pèp la. Paske l nan bouch ou twò lontan. Fon lage l. Paske si w pa vle lage l, m ap fè w lage l. Se wòl mwen, se pou sa pèp la te vote m, pou ke sa k pou li, pou tout moun ka respekte l. Lajan pèp, se lajan Chango. Lajan pèp, se pa lajan w jwe avè l. Pran prekosyon, paske piyay la fini, vakans la fini. Kounye a fò pèp la, ti sa ki vin pou li a, li ka rale yon souf. Mwen voye yon gwo kout chapo pou komisyon miltisektoryèl jesyon kovid 19 la. Menm jan m sot di moun selil syantifik yo, yo pa gon salè yo peye yo. Moun sa yo, nou konnen gen nan yo ki travay deja nan Leta, tankou direktè jeneral ministè a. Lòt yo, lòt 2 manm ki nan komisyon an, yo menm, se nan benevola yo ye. Se 2 sitwayen ki trè devwe e yo bay tout tan yo pou sèvi nasyon an. Nan non pèp ayisyen an, m ap bese m byen ba pou m di nou mèsi. Mèsi anpil ke nou te kite gwo aktivite nou e nou konn peyi sa kòman l difisil. M tande pawòl tou pale, move kritik te ka dekouraje nou, men nou kenbe la, nou pa lage. Chapo pou nou. Pèp ayisyen an ap rekonesan anvè nou. E pèp sa a konnen moun ki vle wè byen pou li. Pèp sa a jodi a kòmanse konprann ti pwovèb kreyòl ki di, grate do m, m a grate do w la. Sa vle di, nan non pèp la, mwen di nou mèsi, manm selil syantifik yo ak tout staf k ap travay avèk nou. M ap fini pou m di nou pa bliye modòd la. Mwen p ap pran kowonaviris, mwen p ap bay kowonaviris. E pou m pa ni pran, ni bay kowonaviris, fòk nou respekte konsiy yo ak jès baryè yo. Lave men w de tanzantan ak dlo pwòp ak savon pandan anviwon 20 segonn. Toujou pote mas ou depi w nan lari.